Yes, sa k ap fèt tout fanatik, byenvini sou paj lan pou yon lòt videyo ke nou pote pou nou jodi a e k ap gen yon lòt anplè. Jan nou toujou di l, chak jou depi nou rive sou paj sa a, se yon sipriz. Antouka, nou konnen non pa m se Livenson Etienne, m akonpanye de frè m ki se Dalcin Bruno, Black Fresh Up, nou konn sa l ye deja. Ok, la, mezanmi, nou nan lakou lakay nou ki se Deba Daken. Jodi a nou vin fè yon lòt eksperyans, nou vin wè yon lòt bagay. Ok, nou tou prè Inazi Bar lan la. Gen anpil moun, sa se yon referans nan deba. Yeah, se sa. Anfèt, e, kòman n ap fè l jodi a? Se yon pastan. Anfèt, nou vin fè yon pastan lakay yon gran toryan. Lè m di gran toryan, gwo bagay nèt wi. Ok, so se yon sipriz ke li ye. E trè souvan nou ka konn tande nan videyo ke nou ap fè yo, nou konn tande non pèsonaj lan, li ap site. E jodi an la, nou met lapat sou li, ok? Nou met lapat sou li, nou kwaze misye, an flagran deli, an flagran deli, gade, nou kenbe l. Guys, se toujou yon plezi a chak fwa ke nou gen posibilite pou nou pote jan de videyo sa yo pou ou. E ou konnen kisa l ye deja, se pataje, like, kòmante. Paske travay lan li pa vrèman fasil, e nou envesti tan nou, nou envesti tout nou menm, tout nanm nou, pou ke nou kapab dèfwa reyalize yon emisyon pou nou, oubyen yon show pou nou. Guys, nou konnen m renmen nou anpil, pa kite m pale anpil. E nou prale, sipriz. Wè, sipriz, sipriz. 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 E bo! Sa k ap fèt la menn? Love la. Bon bagay. E ba nou la nou poze. Bon, bon ba misye. Mete sa. Yeah, pa gen pwoblèm. M ba misye pa m nan. Yes. Kòrèk la. Guys, nou wè sipriz la. E nou vin rankontre. Si n vire konsa l p ap pi bon? Bon, tout kote n ye n bon wi. Tout kote n ye n bon wi. Konprann? Ok, guys, men sipriz lan, jan nou te di a, nou vin rankontre yon jèn gason, yon debyen, yon, e misye genyen 2 nasyonalite. Li, kòman yo rele moun dezyèm yo? Pou di m sonje. Ou konnen, Sintrayen. Ok, misye se moun Sintral, se moun Deba. Sa vle di la pa gen asòti de la. Wè kote misye ye a, nou pa ka pouse l mete l deyò. A se lakay li tou. Guys, se yon plezi pou nou resevwa pèsonaj sa ke ou pral fè konesans ansanm avèk li. E misye se youn nan jenerasyon, nou kapab di, k ap travay la nan Deba nan moman sa. E nou kapab di misye e pou anpil nan devlopman Deba. Nou pral konn poukisa. Kòman w ye frè m? Monchè nèg anfòm man, nèg trankil. Mèsi, mèsi pou apèl la, pou envitasyon an. M santi m fyè, donk ou envite m pou m patisipe nan show a, m toujou ap swiv li. Ok. Deba Daken, afè pa m. Monchè, mèsi anpil papa. Mèsi anpil pou love lan man. Yo, sa fè m plezi. E nou te kwaze pou la premyè fwa, ou di, yo, m renmen travay w ap fè a man. Yo, dèfwa sa ban nou fòs, sa ban nou plis ankourajman pou n kontinye fè travay la man. Brother, sa k pase? M konnen w p ap viv Ayiti, e nan moman la, jan peyi a gwate gòch la, jan bagay yo vire, gade peyi a alanvè la. Kisa k esplike prezans ou la man Ayiti nan moman sa la? Monchè, si m ta pran esplike w, m gen enpresyon emisyon an p ap fini, men m ap fè l brèf. Ok. M se yon papa. M se yon papa responsab. E m renmen pitit mwen anpil. Ok. Se yon nouvo ne k mennen m la. Mwen deside vini paske mwen deside selebre nouvo ne. Paske le pli souvan nou menm Ayisyen, e lè moun nan mouri n ap fè bèl fèt, touye bèf, touye kabrit, bagay sa yo. E m gon zanmi m ki te di m monchè, e sèl ka lanmò k pou ta fè m met pye m Ayiti. Ok. Sa vin plis ban m fòs, mwen m di e sèl ka lavi ki ka mennen m Ayiti. Monchè, m antre Ayiti mèkredi, m dòmi Pòtoprens, bò èpòt la, epi m pran avyon Okay la. M p ap di ti avyon non, m konnen w pa renmen sa. Ya, ya. Ay, se yon gwo avyon l ye. E nan jedi maten, epi m vin la, jedi swa, dam nan akouche, mèsi Bondye, tout bagay pase byen. An, sa vle di, e se devan w akouchman fèt? M te vle sa, epi Bondye pèmèt mwen sa. Guys, Monchè, m santi jenerasyon pa w la menn, nou gon pozitivite lakay nou ki egzajere. Kote, kote angouman sa soti? Kote, paske pliske nou kapab di ansyen yo ki te pati avan nou yo, ann ta di e jenerasyon papa w, gran papa w ki te vwayaje, nou gon konsepsyon ki diferan. Kote, kote pozitivite sa soti? Monchè, m ka di l soti lan menm ansyen jenerasyon sa yo tou wi, paske lè w wè ansyen jenerasyon an pati tou, li konnen l gen dèyè. Li toujou voye chache pitit li. Menm lòske se pa rezidans, fil rezidans pou madanm ni pitit li rantre vin jwenn li bak, oubyen ou pa rakèt, e peye rakèt byen chè, voye lòt jenerasyon sa yo pati. Mwen, m ka pran egzanp sou tèt mwen. E manman m mouri jèn, papa m mouri jèn. Se tonton matant ki fè m pati. E m pati a laj de 19 an, men se akaz de tonton matant. Lè papa m mouri, m te gen 9 an, lè manman m mouri, m te gen 14 an. Donk, yo pa t lage m nan yon sans. M pati, m p ap di jenerasyon ansyen yo pa t bon, men m gen enpresyon jenerasyon ansyen yo pwodui yon love epi nou menm nou swiv love la back. E konsa m ka esplike l. Ok. Bon, antouka guys, nou wè, e jiska prezan, e pèsonaj lan li ap pale men nou poko vrèman konnen kiyès li ye. Prezante w, fè yon brèf prezantasyon avèk gran piblik lan, di kiyès ou ye, e ki fanmi w soti, ok. Bon, m pral bay yon, kòman m te ka di sa, ou konnen m gon frè m ki rapè. Ok. Misye, ou konnen bagay yo e bar yo ye. Yeah, w ap freestyle. Misye te bay bagay yo an 2 ba. Ok. Alò m pral fè yon prezantasyon an 2 ba. An 2 ba, ok. Ok? Dakò, wi. Mwen menm m rele Maxène Debe. M se nèg Sintra, men m se nèg Deba. Ok. Men m se yon soulye ki twòp pou nèg yo. Pou nèg yo mete m, fò yo gen 2 ba. Oh oh! Guys, nou gon rapè. Yo, anpil love frè m, anpil lanmou man. Bon, jodi a la son pastan nou vin fè wi, Live and Love. Wi men, paske nou pa ka sèlman ret kanpe la, si nou ka Maxène deba, ou konprann sa m di w pou nèg yo met misye, fòk yo gen deba, paske misye son soulye, ou konprann sa m di w, sa vle di. Ki twòp pou nèg yo ba. Twòp pou nèg yo. Sa vle di, nou nan lakou kay misye la tou, ou konprann, misye la nan lakou lakay li, menm si se pa ko fin acheve. Ok. Sa vle di nou kay misye, nou poze bò lakay li, epi li te di sa pa pou pwoblèm, menm si mezon an poko fini, sa pa pou pwoblèm pou li pou nou vin fè ti pastan nan lakou a, gade tout bagay yo. E m panse yon lè, lè mezon sa fini tou. Non, ap gen bagay. Non, jan n ka di moun yo, kay sa se kay mwen. Ok. M gen enpresyon se premye pyè k plante nan kwen an. E m santi m trè fyè pou m prezante l konsa madevè jan l ye a. Li poko fini, se vre. Gen yon pakèt bagay ki fèt la, ki, bon, m p ap di fini non, men ki ap fonksyone. Ki ap fonksyone. Men aktyèlman, bon, m pa rann li fonksyonèl paske li, m gen lòt kote. Ya. Men si m pa t gen lòt kote, m t ap rann li fonksyonèl. Fonksyonèl. Egzakteman. E lè w di se premye pyè, sa vle di nan liy sa a, nou konnen gen Bweo Family Park, gen Inazi Bar ki nan menm liy ansanm avè w, sa vle di ou te la anvan tout? Monchè, se yon vizyon mwen genyen, epi m t ap pataje sa a Serge. Kòm nou timoun, nou grandi la, gen yon seri de istwa m gen dwa pa menm, bon, ban m fè brèf pou nou. Bò isi a la, e te Tolèm Debe li ye. Bò isi a la, te gen yon ekip raje, kòman Kandelam, bagay. Gen yon lekòl ki fèt la. Lekòl nasyonal Deba. Pou te pase la, pou al lekòl la. Men pou pase tou, e lan mitan yon pakèt raje, kandelam pou pase. E lè Sègo Breo vini avèk ide Family Park, se te an pay kòk, an 2018, li kòmanse. Se te an pay kòk. E an 2018 tou, premyè pyè kay sa a poze. Lè misye konnen, ou konnen tè a, e pa t yon vrèman tèren plat, misye te lwe yon bako lodè pou kraze tèren an pou fè l plat kòrèkteman. Menm kote m wè bako lodè a fè travay la pou misye, te gen yon liy kandelam la, m tou di nèg yo, kraze kandelam nan ale. Kounye a yo kraze kandelam nan ale vre. Men te gen yon kamyon ki te konn ap ban m materyo pou pou kay la. Men l te konn ap pase sou tèren misye a. M di, yo, nèg la fèk fè tèren l, ou pa ka pral fouye tou sou tèren an. Menm lè se ti wout la piti, e te yon ti wout rantre la a te. Ok. M sonje sa. Tou piti. Menm lè se l piti, men omwen kwense kò w pase. Pa pase sou tèren ankò. Misye koute m, li pa pase sou tèren ankò. Se konsa n kòmanse avèk kay la. Men lè m t ap kòmanse la, bon, m ka di Edson Debe, gran frè m, m ap voye respè a ba misye, misye konnen m renmen l anpil. Ok. One love frè. Misye di m, la tou bwa sa ou pral fè kay sa a menm? E lè lapli tonbe, kòman w fè al lakay ou? Plen labou bagay sa yo. Ok. E sa fè w wè misye fè kay li la, l gon kay ki deyò a, nan yon sans, tou pre lari a, tou pre kay Eden nan, sou kote kay Eden nan, e kay misye. E la l chwazi pou li, e bò lari mwen m vin moute kay mwen nan yon kwen. Nan yon kwen. Men m te gentan pale avèk Serge, Serge Saint-Hilaire, misye te ban m ide l gen pou zòn nan. Kounye a la, se menm tèren an yo te ye. Misye di m, depi w fè m jwenn tèren an, men sa m pral fè sou li, men sa m pral fè sou li, li pataje ide avè m. M di, bon, kòm misye li menm, ou konnen isi lan afè tè bagay, pou fè wout, se yon diskisyon. Sèy la se yon gwo faytè l ye lan bagay sa. M di misye, m ap pran dèyè, ou mèt pran devan. Sa vle di, depi l pran devan, devan l pa ka pa fè wout pou l vin lakay li, li pa ka pa fè wout pou l vin nan biznis li. Sa vle di m gentan wè kote m pral benefisye wout la mwen menm, m pap menm al goumen a moun. Lè m vin di gran frè m nan, monchè m ap ba sèy devan, misye repete m yon mo. Misye di sèl enbesil m tande k ap vann yon tè, li pran pi bon an l vann, li kite pi pa bon an pou li kòmsi se te pi pa bon. Men tandiske tè pa konn pa bon. Depi gen wout, depi gen evolisyon, tè pa konn pa bon. Nenpòt kote w ye a, ou bon. Men, jan misye te pale a vrèman, se misye se yon nèg ki gen gran foug, ki vle travay pou zòn li. Epi, m wè misye met grif li deyò, li fè wout la nan antre l, li fè biznis li, e m ap ba misye respè a, yo bro, respè man. Sa k ban m plis, kòman m te ka di, nostalji pou m vin konstwi deba. E pa kòmsi, m konnen m gen tè deba, men pou m vin konstwi deba menm. Paske m gon, m gon nèg mwen gen yon kay Mòn Katye. Misye te plis konseye m al achte Mòn Katye, al achte tè Mòn Katye pou m konstwi. Men nèg ki te ban m plis foug, li di monchè e lakay ou pou konstwi, e Jean Renel Monpérous. M ba misye respè sa, kòm misye renmen sa. Jean Renel Monpérous! Bon bagay. Bon bagay ti mesye. Gade love n ap resevwa. Se yon nèg ki lwayal menn. M gon pakèt nèg la m pral bay love wi. Ok. E ya, se misye, misye alepòk, misye fè kay li, li voye yon ti machin de pòt dekapotab, Ford Mustang, wouj e blan. Ou wè e sa fò l metye kay li a wouj e blan. Epi l fò ekip li rele l parèt wouj. N ap tou rele misye ti wouj. Lè m wè misye poste foto l machin dekapotab anba kay li, deba m di o sa gen la. Tèt chaje, wè. E mwen m p ap travay tou. Fò m fè yon bagay tou. Donk sa te plis motive m kòmsi lè w wè yon nèg fè yon bagay pa fè jalou. Sa ba w plis motivasyon pou travay tou omwen ou di ok men sa w vle fè that's it. Ok. Monchè e m vrèman felisite w. E sa m kesyon m gen pou m poze w, ki rapò w gen ansanm avèk Serge? Paske daprè tout yow Pa gon lè mwen menm map pale ansanm avèk Serge pou l pa lonmen non Maxène. Ki rapò ou gen ansanm avèk misye? Kote zanmitay sa soti? Paske se pa fasil non Live and Love. E pozitivman, nèg la pa, menm si l te konnen w te gen yon bagay ki pa bon lakay ou, se pa janm kòman m te ka esplike sa? M grandi a Serge depi piti. Ok. Se yon kondisip mwen. Nou te kondisip Kamè ansanm. Gen yon seri de istwa la, si m ta bay la, gen anpil kondisip k ap tonbe wi. E, bon, nou pa t fò lekòl. Ok. M pa bezwen di sa, bagay sa yo, tout moun kiyès ki la deja. Ok. Nou pa rive lwen lekòl. E menm nou menm nan. Ok. Nou grandi ansanm, men se yon nèg kòmsi depi piti li gen yon foug. L ap fè ti radyo l. M konn toujou la. Li konn al òganize ti fèt teyatral. M konn toujou la. Yo di m misye te gen yon djaz tou. M pa konnen. Oh, sa se lè m vin pati. Sa se lè m vin pati, m tande te gen yon kesyon de rap bagay sa, m pa t sonje byen. Pase, ay lè m vin pati, pase m kite isi an 2001. M te gen 19 an lè sa. Men apre m te vin tande misye gen djaz la, te gen Jean Sonic te lan djaz la lè sa. Te gen yon patnè lan Jean, kòman misye rele? Ah, misye nèg Deba tou wi. Men papa l se nèg Lanjan. Rony, Rony, Rony Letèn. Te lan djaz la tou. Men ou pa t konnen si misye te gen talan pou l chante non? Misye te gen yon ti dam li te renmen avè l, li fè yon mizik pou li. Men se Kiko, Kiko ki te ekri mizik sa. Ah wi, non misye pwouve l wi men. Tou dènyèman misye soti Miami, misye vini avèk gita, vini ak kibòd. Nèg la rele nou la frè m. Twoubadou k ap prepare la wi. Non, misye. Ou konnen m jwe gita men. Sa vle di men yo, nou vin la, misye chante la, tout nan aswè la, n ap bwè, bwè byè epi n ap chante bay. Yo, bèl bagay men. Misye pi fò nan bagay Kimpasi yo. Wi, ansyen. E Kimpasi yo, e chante sa misye konnen. E lan yo n grandi, e lan yo n leve. Donk epòk Kimpasi Original Rastaf, lè sa a epòk misye fanatik Original Rastaf, mwen m fanatik Kimpasi, nou toujou gon ti bif antre nou, nou toujou gon ti diskisyon antre nou. E menm jan Barikad Rockfam. Vwala, vwala. Donk e konsa. Donk misye se yon nèg m grandi ansanm avè l, donk e gen nèg ki konn ap di se frè, se frè, men kòman m te ka di, pafwa vrèman vre nèg la pa menm manman menm papa avè w, ou konsidere l tankou yon frè. Men misye, kòman m te ka di, avèk Inazi bar la, m pa janm peye ladan. M konn vin ak tout gang mwen la, m chita m manje, m bwè, m vire kò m m ale. Ou vire kò w ale. Guys, n ap fè nou konnen ke nou ansanm avèk Maxène. Maxène se yon sitwayen ki fèt Deba, ki leve nan Deba, li moun Sentral, li moun Deba. Sa vle di, misye gen 2 nasyonalite diferan. Se sa m toujou di. E si n ap gade la, nou gade nou wè Inazi a ki la. E n ap di avèk tout moun, si jodi a la, nou ka gen Inazi Bar ki la, ki sitiye kò l la, se gras avèk misye sa. Paske se misye ki vann Sèj tè pou l ka fè Inazi Bar la. Monchè, nou p ap di mo vann nan non. Ann di kado pito. Ki fè, ok, ki fè l kado tè a. Vwala. Ok. La w ap byen pale. Ann bat yon ti bravo pou misye. Ou konprann? Paske misye fè yon bagay ki ekstraòdinè. E misye ap esplike, l ap di ke e kay li, li vin moute la, Sèj te fè l yon pwomès, e Sèj kenbe pwomès la. Kounye a la, pa bliye ke se yon pastan ke nou vin fè, nou pa ka ret kanpe la sèlman. Misye ki konstwi la, lè nou vin nan Inazi a, si n ap gade pa dèyè do Inazi a, sa se kay misye ki la a. Ok? E mwen menm, a mon avi, lè m te konn ap gade bò isi, nenpòk lè m te konn ap leve, e pou jiskaske bagay sa yo vin fèt la, la se te yon rak bwa l te ye. Rak bwa nèt. Kote andeyò nèt. Si w wè misye kapab reyalize sa, e li fè frè a yon pwomès, epi sa vin yon reyalite, monchè, e nou kapab di, gen zanmi toujou. Gen zanmi toujou. Monchè, e yon lòt bagay m ap mansyone, ou konnen lemond antye ap gade, gen yon seri de ti detay tou. Si nou wè raje devan kay la konsa, e pa fòt mwen non. Zanmi an tou gade kabrit. Ok. E la kabrit yo manje. An, li ba. W ap pale de Sèj. Egzakteman. Misye gen gwo, an, kabrit pou restoran wi. Oh men misye plen kabrit wi. Li plen plen kabrit. E la l mete yo manje. M pa konn kilè misye sot Miami pou l gen tout kabrit sa isi. Misye m di l, m di misye m ap vin isi men make sure w netwaye lakou a mwen kòrèkteman. Li di m ooh wi frè m. Ou konn kòman l pale. Lè m gade m wè kabrit anvayi isi a. Bon m di bon pa gen pwoblèm donk ou konnen nèg la e pa t non li ye. Kabrit sa yo kanmenm m ap mare youn m al avè l dèyè moto m al manje lakay la paske fò m jwenn youn manje kanmenm. Kòm se frè w li ye menn. Monchè kay sa e kilè ou konte fini l pase mwen menm m tap renmen wè tout bagay yo set up la gade lè m di w bagay wè kay sa. M pa ta renmen nou di se djòlè, m pa ta renmen moun k ap tande yo di se djòlè. Ann fon ti mache, ann pase pa bò anba, pase fò moun yo wè kay la tou. Pase yon gwo kay konsa k ap konstwi nan zòn nan. M pa ta renmen moun yo di se djòlè. Ou wè kay sa? Alepòk, ou konnen manman, papa toujou renmen byen pou pitit yo. Ok. E manman m gen 4 gason, men alepòk li te gen nou 2, mwen ak gran frè m. Ok. Li di gran frè m nan se yon doktè, mwen menm se yon enjenyè. Kòm mwen menm se yon nèg ki pa t twò sou sa lekòl, m pa rive twò lwen lekòl enjenyè a, kòmsi m pa t ap ka pran l, menm lòske m al etranje. M pa t ap ka pran l, vire konsa. M pa t ap ka pran l, men se yon kay, mwen rale kreyon m, m rale fèy papye m, m trase plan l kòrèkteman. Kay sa? Kay sa w ap gade la. Se byen domaj, jodi a la, yè a lè w rele m nan, m rale telefòn mwen m ap gade si m te ka jwenn li pou m montre w. M t ap montre w menn. Premyèman, e pa sèl plan an m trase, m fè l an patwon, an katon. M gen kay sa lakay mwen an katon. Ok. Sa vle di a Monreyal? Monreyal. An katon. Menm jan, jan devan fèt la, tout menm bagay. Ok. E enjenyè a t al Monreyal, Ti Kèlèt, e li k ap fè kay la. Ok. M di misye, monchè, men kay la. E konsa m vle l. Misye grate dèt li, grate tèt li, di a l ap gwo. M di monchè, e konsa m vle l. Ok. Ou konprann? Men, se yon kay mwen fè an katon, tranplase kòrèkteman ki vin egzite travay sa la. Ok. Monchè, felisitasyon ankò papa. E sa w fè la, se pa tout moun ki genyen menm ide a, ki toujou pozitif. W ap wè gen de moun ki di w pase pou yo vin envesti lakay yo, prefere ke y al Sendomeng. Mwen, sèl sa m konnen, peyi moun pa peyi nou. Al envesti. Lè yo vle mete nou deyò, y ap mete nou deyò. Mwen, m pa di m pa pral envesti lòt kote non, men fò m, e lè m fin fè 10 envestisman lakay mwen. Ou konprann? Sa vle di lakay se lakay. E youn nan bagay ki genyen, e m pa konnen si Livenlove gen kèk kesyon l ap poze avèk frè a. Wè, e Max, ban m di w, e kòmsi ou di depi 2018 kòmsi kay la ap frape. Egzakteman. E jiska mentnan, m toujou. Li poko fini. Wè, m toujou sispèk gen nèg k ap travay. Epi, talè a nou poze w yon kesyon, ou pa reponn kesyon an. Kilè w konte fini l menm? Acheve tout bagay nèt. Monchè, istwa Ayiti a tou. Se nou menm bèl n ap chache. E nou. Istwa Ayiti a tou bay yon dekourajman. Nan bi m konstwi kay sa, m gen 4 timoun aletranje, plis madanm mwen aletranje. Nan bi m konstwi l, se pou yo vini chak lè vakans, menm si vakans Nowèl oubyen vakans dete, yo vin enjoy yo lakay yo. Men jan peyi a ye a, e move imaj ap poste, timoun yo gran, premye pitit mwen gen 20 an, donk yo wè sa k ap pase sou nèt la. Menm lò se m di yo ke bò isi a e de bagay diferan ke sa k ap pase Pòtoprens lan, men li toujou globalize sou Ayiti a. Depi yo di w Ayiti, e sa fè yo kòmsi pafwa lè m ap vin isi, m pa menm mete yo okouran. Pafwa lè w di moun ou pral Ayiti, yo toujou di w kòm se granmoun ou ye, w a fè sa w vle, mwen si se ou menm m pa ta prale. Ou konprann? Donk, bi a e te pou sa. Lè m vin wè jan peyi a ap mache a, m di kèt mesye, timoun mwen yo genlè p ap jwi kay sa vre. E sa k vin bay yon dekourajman ki fè kay la m te ka di l pa ko acheve. Pase alepòk m te fokis sou li senpleman, men kounye a la m vin panse yon lòt bagay, kòman pou mwen te ka fè yon lòt bagay nan peyi kote n ap viv la, e sa fè w wè l poko fini. Men se pa kòmsi se yon bagay k abandone, li la toujou, fò n fini l, e menm lòske e la m swete vin fè ti lepè m, si Bondye ban nou lasante toujou, e lè n ap vin fè ti lepè nou, donk fò l fini kanmenm. Men foug m te genyen avan li vin diminye. Egzakteman, li vin diminye. Paske m ka di timoun mwen yo, kòmsi m gen 2 piti, m gen youn 2 zan, youn 5 an. M ka jis pran yo m vini, paske sa yo, yo pa konn anyen. Men m gen youn 20 an, m gen youn 17 an, yo ka chwazi di yo pa prale. Dakò. M konprann sa w di a. Ou konprann? Yo ka chwazi di yo pa prale, donk mwen menm, rèv mwen epi pou yo te la, m gen yon ti gason la k rele Wilmax, ou ta wè misye menn. Misye pi wo pase m. Se gogon Polaris la, m ta renmen misye vin la l pran Polaris la la. Ok. L ap fè tout mòn, l ap fè tout mòn, kòman rele mòn sa ankò? Mòn Deba monte pi wo, Marakwaf. Bon, e rèv mwen sa pou m pran Polaris la monte Marakwaf avè l. Se sa. Lè w vin Deba, kisa w pi renmen nan lokalite a? Kòmsi, kòm ti, on ti feeling oubyen ti. Monchè Deba, m santi m lakay mwen lè m Deba. Ou wè kote m ye la, aktyèlman la, m lakay mwen la, Mòn Katye. Men m still santi m pa lakay mwen. Ou wè kou m pran moto a la, m janbe pon an la, m vin la, m santi m lakay mwen. Deba gon lòt bagay ladan. Dayè, premye sa m fè lè m vin la, m grangou m bezwen manje, kote m ale? Deba. M ap jwenn bannann, m gen madanm mwen, m gen, m gen m di madanm. Matant mwen, Edèn bro, Edèn Debe bro. Edèn cheri! Ou konn bagay yo, anpil respè pou ou cheri. M al lakay li a la, li gen bannann, pran bannann. E m pase menm la, m wè yon ti jaden epina. M pa menm konn kiyès ki fè l ak kiyès ki pa fè l. An pran epina w ale. M pran epina m. Pase e bò, e bò, e bò tè. Yeah. Tout sa yo la, mango, m di souke mango mwen. Souke mango la. Mango devan la. Ya, plen mango la. Souke mango, m pran mango. M ale kay grann mwen la gen, kòman yo rele, manman laye. M renmen ti legim mwen tou, pafwa ou konnen nèg andeyò renmen ti tòktòk yo, ay sa yo. M pran legim mwen m ale, men Deba gen yon vi, lè w ladan ou santi w respire mye, ou santi w ap viv paske dlo a ou pa gen pwoblèm pou li, manje a ou pa gen pwoblèm pou li, sof si w lan liks, ou di e di ou vle manje, se sesi, se sela, ou renmen veritab la w ap jwenn li, kokoye w ap jwenn li, sitwon w ap jwenn li, donk. Sa vle di se yon zòn ki rich. Rich menn, rich. Nou tande? Apa de kay sa a ou genyen w ap konstwi nan Deba, ki objektif, kisa, ki lòt bagay ou wè ou te ka fè Deba kado? E kote ke Jan Sèj fè Inazi, Jan Sègo fè, e yon pa, kisa w ka ofri Deba, kisa w vle ofri Deba? Gon monkonpè m ki te vin bò isi a la sou tèren an, mwen t ap fè entèvyou avè l. Ou poze m menm kesyon ou poze m nan la. Se di si l te gen kòb li t ap fè yon lopital, tout nèg bat bravo, wee! Andrinò. Andrinò, ok. Monchè, Deba, li manke yon pakèt bagay paske si nou menm gen yon gwoup ki te fèt ki rele Pitit Deba, e konsa m pral wè kòman moun renmen Deba vre. Men se gwoup sa a tou ki pral fè m dekouvri grif moun Deba. Ok. Patnè, lè gwoup sa te fèk fèt, se te love, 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 love. Men lè pwojè kòmanse sou pye, ah, bagay yo dejenere. Dejenere. Men, tout moun renmen Deba, e pa kòmsi, pase tout moun depi w pale, Deba. Deba. E, rèv mwen pou Deba toujou, gon pakèt gran rèv. Se vre kòmsi pa gon gran popilasyon. Mwen menm m ta renmen gon gran stasyon gazolin isi. Bon, gaz ka vann dizèl, tout bagay sa. On gran, e pa kòmsi mini non, gran. Bon, gon kote m pase wè bò pon an, gen de tè, len sou kote lòt, bò Welcome nan, la ka pran on bèl ponp gazolin. Sitou pou bò lè w ap vini an, kote n fè tèren an, la, ka fè yon bèl ponp gazolin. Yon nèg ki gen kòb, se vre p ap gen yon bon kliyantèl, kòmsi yon gran kliyantèl k ap vin achte an kantite, men pou zòn nan. Wi, men n ap toujou genyen, n ap toujou. Egzakteman. E yo t ap soti deyò vin pran l tou, wi. Paske bagay sa se yon. Egzakteman. Donk, sante a tou, mwen menm kòm m te ka di, si m te gen kòb, Kòm mwen m son òfelen, mwen gon pwòch lanmou pou ti granmoun yo. Le pli souvan, pafwa, sitou sa k pa kapab yo. Yo pa gen mwayen pou lopital la, ou di mwens yo pa gen mwayen pou lamanjay la. Pafwa tou, moun yo ta viv plis lontan wi si yo te jwenn swen avèk lamanjay la. Plis yo granmoun, yo malad, yo pa manje alè, yo pa jwenn swen alè, y ale pi vit. M ka pran egzanp sou grann mwen Tata. Menm lòske li gen pitit li aletranje, men se byen domaj. Ti swen lopital la, li pa t jwenn li alè. Menm ti manjay la, li pa t jwenn li alè. Fè l vin ale pi vit. Pi rapid. Konprann? Mwen menm, si m te gen kòb, franchman, se pa yon òfelina l t ap ye, non. M t ap di yon sant de sante plis pou ti granmoun yo. Bò kote m ap viv la, Monreyal, yo rele l sant de sante. Yon sant de sante kote ou anplwaye enfimyè, prepoze, ki pou etwaye ti granmoun yo, sa k pa ka fè. Ya, pran swen yo. Pran swen yo, sa k pa ka benyen pou kont yo, tout bagay yo, etwaye yo kòrèkteman, ba yo manje alè, omwen y ap fè 2 jou de plis. Se sa m panse wi. Monchè, e anpil gwo rèv. Sof ke n ap priye Bondye pou nèg sa yo pase, nèg sa yo gen yon enèji pozitif. Mwen menm k ap vin dèyè, nou pa ban m, yo, nou pa ban m ankourajman pou n pouse m ale. Ok. Mwen m otomatikman, so m deplase la oubyen bagay, m ta gen yon posiblite tou. M ap tounen la. Pase se yon bèl egzanp ke nèg yo, yo trase, yo trase pou nou. Mwen menm, sa m ka di, Felisitasyon mesye e m ban nou love lan avèk tout kè m. Se pa yon bagay kòmsi m pral di ke m ap kache voye wòch. Sa vle di m ban nou love lan avèk tout kè m e nou wè ki foug ke nou menm tou nou genyen. Paske vrèman nou kapab di sa ou wè n ap fè jounen jodi a la sou paj deba se nou menm ki enspire nou sa. Monchè m ka di nou tou, m ap felisite nou pou travay la. Paske m ap gade m wè kòman misye ap filme m la. Ti Sèkèy, gwo big up pou ou brother. Misye son star. Misye fèt, misye fèt sipèsta. Donk m ap wè ak le peu ke n genyen, mwayen ke n met abò pou n ap reyalize sa. Mwen menm, lè m lakay mwen, m ka di sa, bon, pa djòlè non. M mete m sou gran ekran 90 pous, m ap gade nou. Gade nou. Men m pa t janm panse se sa k t ap filme m. Ya, ok. Non, ou te pale de aparèy la. Ok, ya. Ou konprann? Men, menm pou poste osi, m ap di, kèt, si nèg sa yo te lan yon peyi kote yo jwenn entènèt a wot vitès, y ap fonksyone. Men domaj se ke a mwayen n genyen abò la nou sèvi avè l. Nou felisite nou pou sa men m wè si n te gen plis kapasite n t ap rive pi lwen. Gen yon patnè m, m ap tou ba misye big up la la, misye di si w wè nèg sa yo salye l mwen. Paske misye te tande m ap pral Ayiti. Misye santi genlè l t ap ban m yon bagay ban nou. Men m di misye non m pa prale non, misye di a monchè, ou si w pa prale? Misye rele Claude Lapomarède, misye nèg Lanjon. Misye gen yon biznis, bon m tou fè yon ti reklam pou misye. E tout moun Monreyal ki bezwen achte kay, Tcheke Claude Lapomarède. Ou ba misye bèl la. Max, egzakteman. M ap tou ba yo telefòn nan la. Misye kouzen m li ye. Ok. M ap tou ba yo telefòn nan la. E sa konfrè wi. Wè, wè. Tout kote l pase, l ap fè frè a fè siksè. M ap tou ba l love la la. Tout moun Montréal si yo bezwen tcheke kay. Tcheke Claude Lapomarède. Nimewo l se 514 769 9148 514 679 9148 Misye travay pou E-max, tout moun ki konnen nan afè imobilye E-max ki sa l reprezante Montréal, se ga misye. Misye renmen travay li anpil sitou madanm misye. Madanm misye se Marie Flore, ti sè Ronel. Ou konn misye? Ou konn dam nan? M konnen l. Manti. Guys, se konsa, se konsa bagay yo ye, so nou wè kòman tout mouvman yo. Monchè Maxène, m pa wè anyen m te ka di w ankò paske m te santi, yow, si w te vin la nou pa t fon ti pale ansanm avèk ou pou ke w ale, e nou t ap fè tèt nou ditò. Ok? Paske nou te bezwen konnen pèsonaj la plis. Max, kite m di w yon bagay. Ki mesaj w ap voye pou tout moun ki soti Deba, ki aletranje, e ki poko gen anvi pou vin Deba? Pa vin Ayiti non, men pou vin Deba. Mesaj m te ka voye ba moun sa yo, se ke anpil gen anvi a, men yo pè. Yo pè lan yon sans jan peyi a fonksyone a. Mwen menm m te gentan ale lan menm liy lan. Se kòm jan Jan Black Fresh Up sot di talè a, lan jan sitiyasyon peyi a ye, kòman m fè vin la. Paske gen anpil nèg yo wè m la, yo mande kòman m fè vin la. Men, kòm jan ka reprezante a, m te jije nesesè fò m la, m la. Men pafwa, wi, ensekirite yo la vre. M p ap di pa gen ensekirite. Wi, e gen lòt bagay yo ka pè. Men pafwa, jan nou ye Deba, kòm avan te gen manifestasyon, yo t ap bloke wout bagay sa yo pou sot Okay. Men otomatikman ou jwenn avyon ou al depoze w Okay, ou pran machin ou vin lakay ou Deba, Pou m ka di w poze. M ka di w poze nan sans sa. Kòmsi yo menm yo plis pè ensekirite Pòtoprens lan, pafwa yo di gen, yo di ti avyon, yo pè ti avyon, pafwa li bay balan vre. Ya, bon m pa konn èske se yon wout yo pase. Pase mwen m te gen chans moute avyon sa. M sonje epòk lè papa m te mouri, bagay sa yo, te gen difikilte. Ya pase gon kote avyon an, lè l prèske rive Okay, gon kote l fè balan. Jan l ap desann nan, e jan l ap desann nan. Monchè, li fristan. Li bay, li fè pè. Gen anpil ti granmoun tou, petèt yo pa ka pran sekous sa a. Gen anpil ti granmoun tou ki vle vini, men akoz de swen sante, yo gen pwoblèm, de tanzantan fò yo al lopital, de tanzantan fò yo gen medikaman yo pou achte, bagay sa yo, gade m gon dam la, se byen domaj, men Manita, wa eskize m, men manman Jean Reno, men si m te di yo sa, yo t ap ban m medikaman bay dam nan, men m pa t deside di pyès moun, paske y ap di m, m pa di w pa ale non, men si m te ou, m pa ta prale. Konprann? Bon, antoulèka, e nou fon bèl ti pale, nou fon bèl ti pale e nou vrèman, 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 vrèman kontan. E voye yon mesaj pou moun ki abòne avèk paj deba yo. Nou konnen nou gon staff solid. Limen Love, fò m di nou sa mesye. Mwen menm, m vin remake yon bagay e sou paj deba. Ou wè kominote a, detanzantan l ap agrandi, men pa kont, ou wè ti majorite moun nou gen la yo. Men yo aktif. Brother, se pa aktif sèlman, nou gon pakèt gwo moun k ap swiv nou. E sa k fè, nou kapab di moun yo, ou ka konte sou nou. Paske nou se de jèn pozitif nan zòn nan. E nou ba w garanti nou p ap janm desi w. Ok? Guys, kontinye pouse paj deba. Chak fwa ke nou lage yon kontni, pouse l, pouse l, pouse l. Paske se sa ki pral kapab fè nou menm nou ankouraje pou nou kontinye fè travay la mache plis. Si w ta gen yon dènye pawòl w ap di avèk jenès lan k ap gade w la, e Maxène, e si w ta gen yon dènye mesaj ou t ap voye avèk jenès lan ki ap gade w, e voye yon mesaj pozitif pou yo, jèn deba yo, ki la k ap viv nan lokalite a. Bon, premyèman, m ap di Paj Deba Daken mèsi pou envitasyon an. E mesye dam, nou wè travay la. Pataje, abòne. Sa p ap kite nou anyen. N annik pran ti pous nou, nou tèk. Nou abòne, nou tèk, nou pataje. Jis fè l, that's it. Mesaj pou jèn deba yo, rete pozitif. Menm m wè gen anpil nan nou ki pozitif vre, ki kwè nan travay. E nan deba a vre, nou pa pwodui chimè, kon di patnè m toujou konn di. Nan deba a, nou pa pwodui chimè vre. Men nèg yo toujou rete pozitif, yo vle travay. Donk rete konsa, travay mesye, sitou pou nou menm paj Deba Daken sa, avèk travay sa, m santi nou ka rive lwen. M ta swete ke peyi a ban nou chans omwen nou jwenn plis entènèt, nou ka fè plis kontni. Plis bagay toujou. E gen de seri m ap gade la, m kòmanse wè tout seri yo nèt. Ok. Donk konsa tou, avèk paj YouTube ke n genyen an, e pou l gen plis view sou li, l ap bon pou nou. Donk e sa m swete pou nou menm paj Deba Daken an, men jèn deba a an jeneral, rete pozitif. Kenbe rèd, pa lage. Bon, e mwen menm sa m ka di, m ap di mèsi avèk tout moun k ap sipòte paj lan, e toujou kontinye sipòte nou. E pou moun ki toujou ap ekri nou, k ap di nou kòman yo ka sipòte nou, m panse gen anpil e moun ki resevwa mesaj nou, malgre defwa mesaj yon ti jan pran ti tan, paske mwen menm pèsonèlman m gen anpil bagay m ap regle, defwa yon moun ou gen dwa ekri m, ou pap jwenn repons touswit. Konsa tou, si e pandan m sou telefòn nan oubyen gen de bagay m ap fè, ou gen dwa tou jwenn repons touswit. Men m panse ke ou ka toujou ekri nou e pou mande nou si w vle sipòte nou. Nou jwenn anpil, anpil, anpil moun ki vle sipòte nou. Genyen ki di sa, swa y ap achte kamera. Gen, nou la n ap tann yo. Paske nou se yon staff ki pwofesyonèl, sa n ap fè a nou konnen l byen. Ok? E avèk fèb mwayen nou genyen nou kòmanse. Men nou wè ke ou konprann travay la. Nou apresye sa. N ap tann tout èd yo. E nou swete ke e pwochèn fwa, videyo n ap gen pou n fè yo, y ap gen pi bèl kalite imaj. Ok? Bagay yo ap soti Non, pi klè. Imaj yo klè, imaj yo klè. Men sa fè m di w m etone. Imaj yo klè. Non, gen de bagay, pa egzanp, si nou vin fè yon pastan, nou, sa w wè, e pa li n gen ase. Ou konprann? Fò m di w sa. Paske mwen menm nan kesyon sinematografi, m di w m gen yon pakèt gwo moun m ap pwodui. Sa vle di, yo, m gen bagay. Men sa m genyen yo, yo pa sifi. Pa egzanp, si se yon entèvyou tankou chita, pale, omwen fò ta gen 3 kamera. Ou konprann? Wi, paske ang yo, ang yo, pafwa. Si se yon entèvyou pa egzanp nan Inazya nou te chita nou t ap fè l, omwen w t ap wè nou gen 3 kamera. Men pou pi senp, si n ap fè yon pastan konsa, nou fè yon ti mache, nou itilize yon sèl kamera. Ou konprann? Monchè, anpil, anpil mèsi. Anpil mèsi epi pou fason kòmsi lè nou te pale ansanm avèk ou, ou te gentan open pou nou, epi nou wè kòmsi antouzyasm ke ou te genyen, epi tou chalè ki t ap degaje lakay ou kòmsi pou te la ansanm avèk nou. E se kòmsi se yon bagay pandan ou te laba a, ou t ap kòmsi panse, kòmsi kilè ou te ka fè yon ti chita ansanm avèk nèg sa yo, paske ou wè y ap fè yon bagay ki pozitif. Alò sa vrèman fè nou plezi jodi an, ou la ansanm avèk nou, epi ou pale ansanm avèk nou, ou degaje tout santiman ke ou genyen pou nou ki pozitif lakay ou. Sa vrèman fè nou plezi e n ap di tout fanatik yo, tout moun k ap swiv paj lan, pa bliye, pa bliye konnen nou gen yon pwojè. Ya, yon pwojè an kou. Tèt mòn Marakwaf, Dètou Giyom. Nou bezwen fon plas anlè a, lè moun yo vin la pou yo moute anlè a pou y ap gade tout bagay. So, n ap fè l, n ap fè l, e klè. Ok guys, mèsi, m renmen nou anpil. A la pwochèn, kontinye abòne, pataje, like. Bye bye tout moun. Sèkèy, chapo. One love, one love. Yes, sa k ap fèt tout fanatik, byenvini sou paj lan pou yon lòt videyo ke nou pote pou nou jodi a e k ap gen yon lòt anplè. Jan nou toujou di l, chak jou depi nou rive sou paj sa a, se yon sipriz. Antouka, nou konnen non pa m se Livinson Etienne, m akonpanye de frè m ki se. Dalcin.